Se yo ki pi pwisan ewo nan sinema e nou tout renmen yo. Wi, se Avengers yo. Jodi a nou pral wè top 10 Avengers ki pi pwisan yo. Sa vle di ewo ki travay avèk Avengers yo men ki pa nan team nan pa seleksyone. Tankou Black Panther a Doctor Strange. Se parti! Nimewo 10. Falcon, yon parachutis de l'armée de l'air ki devni super ewo. Ki gen yon pwisans hors norme men kanmenm ki dizyèm sou lis nou an. Menm lè li plase an dizyèm pozisyon men sa pa anpeche li gen yon fòs ke nou youn pap janm genyen. Se yon bon konbatan nan konba rapwoche e yon sòlda antrene ki kapab mezire l a des advèsè trè kalifye. Falcon itilize egalman jetpack li a ki gen zèl ki pèmèt li vole e konbat. Anplis de mwayen de deplasman, zèl li yo kapab sèvi kòm boukliye ou pou l frape advèsè l yo. Anplis, li ka itilize yon dwòn Red Wing ki li menm ekipe de misil, sa ki pèmèt li fè renye devastasyon. Nimewo 9, Black Widow. Black Widow se yon espyòn e yon asasen de premyè òd. Li se yon ansyèn ajan boukliye e li trè abil nan konba rapwoche. Black Widow konn itilize yon pakèt mouvman inabityèl, men anplis li gen yon fame mouvman sizo ki konn pèmèt li pran avantaj sou advèsè l yo. Black Widow konn itilize tou yon sèten nonb de zam e de gadjèt. Li spesyalize l souvan nan dispozitif elektwochòk. Brèf, antanke yon senp imèn, kapasite li genyen pou l fè fas a tip de menas Avengers yo ap konfwonte yo rete kanmenm enpresyonan. Nimewo 8, War Machine. Kolonèl sa a ki se James Ward te kopye armure Iron Man nan pou l te devni yon machin de gè. Byen ke li pafwa ekate de lòt manb yo, men li rete yon manb pwisan e enpòtan nan sètèn sitiyasyon. Kostim li an ekipe de yon grand varyete zam tradisyonèl, men anplis li gen mitrayèt ak misil tou. Men anplis li gen de ekipman inabityèl nan asenal li, tankou de baton de fè. Menm si l pa posede fòs ak polivalans Iron Man dan lansanb, nou ka di li genyen kanmenm yon sakre pwisans. An nimewo 7, nou gen Iron Man. Sa w panse de sa? Ewo MCU a ke tout bagay te kòmanse pa li menm. Tony Stark li menm, se yon sipè ewo trè pwisan. Pwisans li vini an grand pati de kostim blende l yo, ki pèmèt li vole e an menm tan ki jwe wòl boukliye pou pwoteje kò l. Kostim Iron Man nan ka pwojte de reyon denèji, de lazè e menm de misil, e ogmante fòs li. Anfen brèf, kostim Iron Man nan pèmèt li konbat tout sòt de fòs menm lè ekstratèrès. Nou ka pran egzanp Thanos. An sizyèm pozisyon, nou gen Spider-Man. Se li ki pi jèn e ki pi resan nan Avengers yo. Spider-Man se yon ewo adolesan ki gen yon pouvwa pwodijye. Aprè yon mòsi arenye radyoaktiv, li te vin gen kapasite pou l kole nan mi an. Epi li vin gen fòs pwopòsyonèl a araknid yo. Li menm gen ase fòs pou l soulve yon imèb ki kraze sou li. Anplis de kapasite sa yo, Spider-Man vin gen plizyè nouvèl konbinezon ke Tony Stark te vin ofri l. Men malgre fòs brit enpresyonant sa yo, Spider-Man rete kanmenm yon jèn ewo ki trè inekspekerimante, e sa diminye nan nivo pwisans global li. Nimewo 5, Captain America. Steve Rogers te petèt kòmanse kòm yon anfan trè mèg de Brooklyn, men yon sewòm trè espesyal te kontribye nan transfòmasyon l nan yon sipè sòlda. Captain America vin gen yon fòs, yon reflèks, avèk yon andirans ekstraòdinè. Li prèske pi fò pase tout lòt èt imen nòmo. Anplis de sa, li kapab afwonte de menas ekstratèrès e wobotik sirimèn. Li jeneralman ame de boukliye vibranyòm li an, ke l itilize ak yon presizyon sinatirèl. Captain America egalman trè dwe avèk zam a fe, men l trè devastatè lè li pi prè reyalite a, menm si advèsè a sirimen. Nimewo 4, Vision. Vision se yon kreyati ki te destine pou devni yon zam kont Avengers yo. Ultron te itilize kò premye moun ki te egziste, e an menm tan kèk sekans nezik de Wonder Man. Tout sa te reyini pou kreye Vision. Men Vision li menm ki plis ke yon wobo, te reyisi a libere l de kontwòl Ultron. E kounya l ap ede Avengers yo. Byen ke pami nòm sosyal yo li gen anpil bagay pou l aprann, men kanmenm kounya li nan ekip la. An twazyèm pozisyon nou gen La Sorcière Scarlet. Wanda Maximoff aka Scarlet gen anpil pwen komen avèk Vision. Li menm tou li tire pouvwa l nan yon pyè enfini. Pouvwa psichik li trè enpresyonan. Li gen kapasite pou l deplase dè objè alèd de lespri l, alèd de yon enèji wouj e l ka enfliyanse lespri moun, pou l fè yo fè ilizyon e l ka modifye imè yo. Li pa gen yon fòs fizik ki deplase lanòm, men akite mantal li pèmèt li venk dè zènmi pwisan. An dezyèm pozisyon, nou gen Hulk. Yo pa rele l enkwayab pou ryen. Mechant machin sa de alter ego Bruce Banner, li trè trè pwisan lè li an kolè. Hulk se petèt pa kouto ki pi egize nan tiwa, men li trè bon nan sa l ap fè a. Menm entèlijans li ap grandi avèk le tan. Abilite l gen nan konba te pèmèt li ise nan yon ring de konba gladyatò ekstratèrès, jis avan l te finalman venki pa Thor li menm. Nimewo 1, Thor. M pa kwè gen pi pwisan ke wa tonè la. Pou yon fwa, ansyen prens e kounye a wa Asgard la, posede plizyè nan kapasite konpanyon Avengers li yo. Li gen yon fòs sirimèn, li vole, E l gen yon dirabilite sirimèn antanke dye tonè. Thor kapab manipile e jenere dè zeklè, sa ki se yon bagay ki trè itil. E anfen, Thor mezire li regilyèman a Hulk nan konba yo. E pami tout Avengers yo, se li menm ki te pi prè pou l tiye Thanos. Alò, si tout sa pa kalifye l de premyè plas la, m pa wè kisa l ta dwe fè ankò. Di nou si w dakò avèk chwa nou yo. Sinon, di nou daprè ou kiyès ki pi pwisan nan Avengers yo. Avan w ale, pa bliye abòne w avèk chèn nou an pou pa rate pwochèn videyo nou yo. E tchaw tchaw, bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Peace.